Mwen nan opozisyon, mwen panse ke si jodi a, m ap pale w, genyen on branch ki di yo pral devan anbasad e on branch ki di yo pral devan palè nasyonal, jiska prezan m pa ta gen pwoblèm. Paske mwen panse ke jodi a, Jovenel a le soutien de l'international. M ap pale w de refleksyon. Sepandan, kòm entèlektyèl, mwen panse ke le 18 novanm, atan wi, mwen panse ke 18 novanm ki è yn journée de fête nationale, se pa devan anbasad pou m ale. M ka al nenpòt ki lè, men pa la journée de la bataille de Vertières. Ok? Sa, m pa gen pwoblèm. Se pa kesyon pè koupe viza, pawòl konsa. Non, monchè, a, bagay sa w ap pale. Bon, mwen menm, m te fè katrè yo koupe viza m. Alò, pandan se tan m t al Ozetazini, m pa bezwen. E pa sa ki enpòtan. Jodi a, glwa pa m, ou konn ki glwa pa m? Se fè pati de yon ekip ki chanje peyi sa. Men vizyon, men glwa ke m bezwen an. Apre sa, se fè aji an sòt pou ke nanm mwen klè devan Bondye. Ou wè, se chanje peyi m avèk kòm kretyen. Ou se kretyen? Wi. Se sa m ta pral di la. Kretyen katolik? Wi, kretyen katolik. Ok? Se fè an sòt m leve kay frè. Chak dimanch maten, papa, e legliz la, la, chak dimanch maten, nèg yo. Ok? Se de bagay sa yo ki enpòtan pou mwen nan vi m. Paske jodi a sa pou m te fè avèk ni timoun mwen, ni tout bagay la, yo reyisi. Donk, jodi a se peyi m, ou wè, avèk fwa m. Donk, m pa gen kesyon de ni anbasad, ni bagay, anbasad konn sa tou. Mentnan, ce qui est important, nan jounen sa a, mwen panse ke fò nou t al devan palè. Mentnan, si y a un groupe ki di yo pwale, yo wè pa de pwoblèm. Mwen menm sa m kondane, se le fè ke senatè Moïse, jisteman, rive devan anbasad la, e ke yo choute, yo kraze lòt gwoup ki nan opozisyon an, li pa kondane l, e l choute sou nou. Se poutèt sa mwen di, kòm repons, il faut l'unité d'action. Jodi a, ou te gen dwa ale, ou te gen dwa al bay mesaj ou, si w panse ke l ladan l. Men, jodi a, si pandan se tan y ap tire sou nou, y ap kraze n, epi lè w rive ankò, ou ajoute yon lòt mesaj kont opozisyon sa a, ke lapolis ap kraze, ki gen moun mouri, ke w felisite lapolis, ke m gen yon moun ki mouri, je suis pas d'accord. Mwen pa dakò, e mwen panse ke, e m lanse mesaj la, mwen di, il faut reprendre unité d'action. D'ailleurs, on est libre. Men gon lutte d'influence à l'interne. Écoute. Quand même, Youri Latortue est fort probablement candidat à la présidence, Moïse Jean Charles se pa pale, et cetera. Donk, sa kreye. J'ai fait cette déclaration. Il y a une compétition à l'intérieur et c'est normal dans la vie. Jodi a m ka la, mwen nan konpetisyon a Doktè Schiller, men m ap respekte l. Men sa m di nan opozisyon. Men jan l ap fèt la, li deranje piblik, opinyon piblik la. Nenpòt kiyès ki rive nan opozisyon, ki pote pwojè de refòm lan, si mwen menm pa bon, m ap soutni l. M pa gen pwoblèm. M pa gen yon foli de prezidan. Non. M pa gen yon foli dèske se entèl ki pou rive. Non. Jodi a nou gen yon foli d'Ayiti. E se sa fè ke m panse jodi a li ekstrèmman enpòtan mande Doktè Schiller, lè gen pwoblèm, te gen yon ti diferan nan sektè demokratik, j'étais là. Paske je veux pas la division. E menm jan tou lè m rive la a, mwen konstate gen yon lòt pwoblèm. Etan done ke m ka toujou jwe menm wòl la kòm obsèvatè pou m eseye de rapwoche, m pa pral kritike pou kritike. Mwen senpleman di m pa renmen deklarasyon kote ke lòt branch de lopozisyon an ke y ap maltrete, yo pa maltrete branch ou an, epi w choute sou li devan anbasad la. Epi, poukisa w al choute sou lopozisyon devan anbasad? Alò ke, nòmalman, nou kwè ke. Non, misye pwomèt pou l kraze opozisyon. Se pa posib. Cette opposition dite traditionnelle. Dezyèmman, non, li pa opozisyon tradisyonèl. Dezyèmman, bon, ekoute, si a la tradisyon, si a la tradisyon, Moïse te senatè, e te senatè, li te majistra, li fè pati de tradisyonèl la tou. A mwens ke on a un problème de définition du mot. Li di l ap kraze tèt li? Wi, li di l ap kraze tèt li. Piske li menm, li te 3 fwa konbyen majistra, li senatè, li konseye prezidan, il a fait le même parcours. Li di se avèk jèn ouvriye li pral fòme nouvèl. Non, e pa sa, li di l ap kraze tèt li tou. Nan pawòl li di a l ap kraze tèt li. Men moi je m'arrête pas là. Paske ce qu'a fait le pouvoir, le lendemain, pandan nou mete des dizaines de milliers de moun, Doktè Schiller, sa pouvwa a fè, se eseye montre gon divizyon nan de tèt pou ke nou pa retounen sur le succès de la journée. E mwen menm mwen di, e se mwen ki te anonse sa, siksè jounen an li la, semèn sa a nou pral antann nou pou nou anonse notre programme de transition, notre programme d'après le 7 février, le programme de gouvernance. Sepandan, Nou wè Kado a gon pwopozisyon, wi, e m felisite Kado a, c'est bien présenté, e m panse ke ce sont, justement, ce sont des jeunes qui ont fait des expériences comme députés, ki jodi a vle sèvi peyi yo, et si cette proposition est bonne, pourquoi ne pas l'accepter? Paske se peyi a nou bezwen ale. E si se yon moun ki fè l ke, ki bon, an nou mete dèyè l pou n avanse. Paske le pouvoir en général, Peggy, ou pa bezwen se prezidan, non. Tu peux être un octon e pou sèvi osi byen ke prezidan. Wi, men senatè Latortue, siyal sa yo, konfli entèn sa yo, yo lese popilasyon an konprann ke nou pa a la wotè. An nou gade la pozisyon de Macron. Macron anonse ke l'immigration est responsable du terrorisme. Que dit l'opposition? Premièrement, dans le reportage, on a dit, les oppositions ont répondu. La gauche di sa w di a, se pa sa. Alors que la droite républicaine et Marine Le Pen, yo aplodi Macron. Men, ekoute, sa pa vle di ke yo pa nan opozisyon, non. Il y a les oppositions. Ici, ba yo pa legliz. C'est la nuance, sénateur. On n'a pas les oppositions en Haïti. Sa w sot di an Frans lan, se yon kesyon ideyolojik ki pèmèt ou gen les oppositions. Oui, il y a les oppositions. Je suis pas de la gauche. Men an Ayiti, se yon opozisyon pliryèl, se pa les oppositions. Non, non, non. Docteur, je suis pas de la droite. Je suis pas de la droite. Idéologiquement, je suis pas de la gauche. Je réponds à la droite. Men èske m janm gen pwoblèm ak doktè Schiller? Oui, mais les prises de position ne se font pas en fonction de l'idéologie politique. Ah oui, mwen, mes prises de, non, écoute. Les prises de position, yo pa depann de idéologie politique. Wè, priz de pozisyon m? Priz de pozisyon m baze sou ideyoloji m. E wi, ou ka koyeran ou menm. Jodi a, mwen genyen kòm vizyon m, se le quintuple sécuritaire. M p ap ret sou sa, men m ta ka gade sektè demokratik lan pou m evalye priz de pozisyon chak moun, men nou p ap ret sou sa. Wi, w ap wè, w ap wè ke mwen menm, mwen fè pati de opozisyon an, mwen genyen de zanmi, de meilleurs amis peut-être dans la gauche, mais je suis de la droite. E gen de lè, m ka gon diferans a doktè Schiller. Mais qu'est-ce qu'on va faire? N ap fè l en homme d'État, l ap di l, mwen m ap di l, et on va chercher le minimum d'entente. E se petèt sa mwen di w ke si m pa t rankontre nèg sa yo, fò m ta chèche yo, paske lè m t ap gade yo de lwen, yo te ka dyabolize yo, yo te ka dyabolize m. E lè nou vin rankontre, nou wè l. Donk, aujourd'hui, avec Moïse, le problème que j'ai, c'est pas le fait ke w al devan anbasad. On peut avoir plusieurs branches dans une manifestation. C'est le fait que l'opposition à laquelle tu appartiens, ou rive w ap choute sou, ou pa kondane moun ki blese alò ke w pa genyen. Donk, en ce sens, je prêche l'unité d'action. Mwen di ke lè bagay sa yo rive, fò w resezi w, paske sa w fè a pou nou, li kondanab. Et en même temps, il faut aller de l'avant, parce que le vrai objectif, c'est pas notre division. Le vrai objectif, c'est Haïti. Voilà. E Ayiti, fò n arive. Ban m di w, Doktè Harrison, lè gen Doktè Harrison, Doktè Schiller, mwen menm, des capacités ke nan nenpòt ki peyi nou t ap fonksyone, epi jodi a pou peyi nou konsa? Non, nou dwe fè tous les sacrifices nécessaires, mais sans diversion, pou n arive avèk nenpòt ki jeneral, men yon jeneral ki kapab. Paske mwen menm, mwen di w, si m kolonèl nan lame, m gon batayon, epi gon jeneral k ap voye flè, m ap mete w atè. Èske w konprann? Fò jeneral la gon sètèn kapasite pou l fè bagay la. Donk, mwen menm, m pa ka asepte nenpòt ki jeneral chèf mwen. Men si un général qui peut faire, poukisa m pa mete l dèyè pou peyi a? E se ce qui est important. Si jodi a m pa la, sa vle di peyi a p ap avanse? Le pays doit avancer. Men senpleman, il faut regarder les autres les yeux dans les yeux pou nou di yo, pa poze pwoblèm yo mal, ann poze yo pou Ayiti. Vwala. Epi, mwen menm, m ta ajoute yon bagay. Ann pran diskou tout moun nan opozisyon an. Ann pran diskou. Chak, ann pran, bon, ann gade opozisyon an pou wè si lè senatè Youri ap pale, lè m ap pale, oubyen nenpòt André ap pale, pou wè ke si se, nou p ap di menm bagay k ap di, se menm bagay n ap di. À tel point, je vous donne l'exemple, ce matin, lorsque j'ai vu le sénateur Youri, m di, ah, Peggy pa t bezwen envite m la, Peggy ta kite m dòmi, dòmi m, pye m te ap fè m mal. Tu as dit ça vraiment. Voilà, paske m tande. Il y aura pas un autre discours à l'émission. Wi, pa gen lòt diskou, voilà. Vérité. Tande, kisa ki preokipe nou? Se sitiyasyon peyi an, jan l ye la a. Kisa n ap pale? Moun k ap mouri, krim ekonomik, politik k ap fèt. Nou di nèg k ap viv Raboto a pa ka viv konsa, nèg ki Site Solèy la pa ka viv konsa. Men kisa n ap pale? N ap pale de klas mwayèn ki fini, ki dekapitalize. Mwen pwoblèm mwen nan kesyon lè petèt y ap di divizyon, mwen m pa menm antre nan sa pou mwen, pou de rezon. Kote divizyon chita? Kote l chita? E j'ai dit ça au sénateur Moïse. J'ai entendu le sénateur Moïse k ap fè tout deklarasyon, pale de dola k pou desann, de ceci, de, m ta renmen, kisa ki gen ki diferan ant sa nou menm n ap preche? Mwen menm mwen kwè nan yon bagay. Mwen kwè nan inite nan klas politik la. Mwen pa kwè nan divizyon. M pa kwè nan voye monte sou okenn moun. E m respekte tout nèg. Dayè m pral di yon bagay, senatè Moïse soti Milo. Mwen m sot Dondon. Se pa yon nèg mwen konn nan politik, m konn senatè lontan. Donk lontan. M di w, Dondon, m konn al jwe boul Milo, dòmi nan zòn Kasenat. Sa vle di ke mwen m pa wè kot divizyon soti e m pa nan divizyon mwen menm. Non, il faut pas la division. Il faut pas la division. Dayè, nou gen menm diskou, Peguy. Men se yon evidans ke gon sètèn lit denfliyans. Tande, kounye a m pral reponn ou. O sen de lopozisyon politik. M pral reponn ou, men Alò, fò m di w, m gen senatè Moïse Jean Charles an liy. Ah bon, si w vle tande, ban m kite l pale avan, kòm i sou telefòn. Wi, se sa. Byen, se sa, senatè Moïse Jean Charles, bonjou, ou an dirèk nan Moman Verite. Mèsi. Peggy. Senatè, ou an dirèk nan Moman Verite. Pou m sou antèn radyo Siyal FM, nan Moman Verite. Wi, alo, senatè? Èske w tande nou trè byen? A wi, wi, senatè, n tande w ase byen. Wi, n ap mande Wakenson, li menm, asire w ke sa operasyonèl. Wi, alo, senatè? Wi, èske w tande m trè byen? Wi, wi, senatè. Nou salye panelis yo. Peggy, nou vrèman kontan pou n patisipe nan moman verite maten an. Nou salye oditwa lan, ke sa ki anndan peyi a, ke sa ki alekstè peyi a. Moman verite, anpil anpil moun peyi a swiv li, e tou nan dyaspora, paske kòm nan dyaspora avèk yon seri de moun, m konn wè kòman yo gen angouman pou tande emisyon lan. M kwè li enpòtan pou n fè yon ti rapèl. Depi 17 oktòb, nou te di peyi an, nou pral manifeste. Men se yon nouvèl ke nou te anonse depi 3 mwa. Moman verite. Nou te di nou pral patisipe nan yon seri de mouvman ki t ap fèt preyalableman. N ap tann moman oktòb, novanm, desanm pou n al kwaze bab pou bab avèk Jovenel Moïse. Ansanm avèk sektè ekonomik lan, avèk anbasad yo. Jodi a, lè n wè gen 2 gwoup ki pran inisyativ pou fè manifestasyon 17 oktòb, yo di y ap fè wout yo menm pou y ale douvan Palè Nasyonal. M te di bon, n ap kite òganize manifestasyon yo, e nou menm 18 novanm, Moman verite. Nou pral manifeste nan peyi a e nou pral douvan anbasad amerikèn. Depi 2 semèn, nou te ekri lapolis nasyonal. Se pa yo k ban nou dwa pou manifeste non, men nou te notifye yo yon pakou pou n di yo men ki kote nou pral fè manif la, men ki kote nou prale, men ki kote n ap pase. Nou t ap òganize yon pakou manifestasyon ki gen 5 branch. On ti moman, sa w ap pale de Pitit Desalin, men poukisa pa te gen konsètasyon avan antre Pitit Desalin e lèzotre franj de lopozisyon politik, senatè? Non, non. Pa prensip, Moman verite. Nou di tout moun, tout desizyon k ap pran ann Ayiti yo, se anndan anbasad amerikèn yo soti. Ou wè sa yo fè? Menm direktè polis yo te mete nan moman koudeta a, ki te tiye zanmi Chilè Louidor, zanmi mwen doktè. E se menm direktè polis sa a, anbasad amerikèn vin mete pou nou. Sa vle di kisa? Se anbasad amerikèn k ap deside. Ou wè, menm kanmarad ki avè w nan estidyo yo, yo di Jovenel Moïse tonbe. Ti kwòch ki kwoche l sou bra l lan, oubyen se yon ti kòk ki kwoche l, yo di w se anbasad amerikèn ki kenbe l. M pa konn si w konn tande sa, Peggy. Wi, m konn tande. Wi, m konn tande opozisyon an di sa. Ou trè byen, Peggy. Si se anbasad amerikèn ki kenbe l, mwen, Moïse Jean Charles, nou pa pral al kriye devan sèkèy la, nou di nou pral devan mò a. Pou rezon sa a, kanmarad yo di y ap òganize yon manifestasyon, yo menm yo di se devan palè yo prale. Nou estime ke pou nou menm pitit Desalin, chòk nou bezwen bay la, yo p ap ka bay li. Nou di nou pa prale e n ap fè yon lòt manifestasyon 18 novanm pou n al devan anbasad amerikèn. Ok, senatè Moïse Jean Charles, ann fè yon ti kanpe la. Alò, premye kesyon m ap poze ou, daprè ou menm kisa ki eksplike ke Manifestasyon pa w la dewoule san difikilte, ou rive aksede devan anbasad lan, alòske lòt branch manifestasyon an, li sevèman matrake pa lapolis. Kisa daprè ou menm ki eksplike sa? Peggy, fè yon mikwo twotwa pou w tande sa k pase moun Petyonvil yo ki t ap desann, paske nou pa te ba yo kopi notifikasyon nou te bay lapolis la. Fè yon mikwo twotwa pou mande sa k pase moun ki te soti Site Solèy, Pon Wouj, ansanm avèk Lasalin, yo trake moun sa yo lè yo pral pran 3 me. Poukisa? Nou pa t ba yo kopi notifikasyon an. Moman verite. Depi Peggy, yon manifestasyon spontane, ou ka toujou fè l konsa. Non, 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 yo te gen notifikasyon lapolis, wi. Ok, ann ale. J'ai vu la notification de la police. lapolis nasyonal pou n te notifye yo pakou nou, nou di n ap soti tèl kote, nou prale tèl kote. Pegi, m kwè nan peyi an, tout manifestasyon Pitit Desalin nou kòmanse l sou Channmas la. Ou wè sa yo fè nou jou an? Yo klotire Channmas lan pou n pa reyini la. M pa konn si w wè sa yo fè nou non. Kote nou pran manifestasyon an, m gon gwoup moun malere jòn, paske nou te òganize nou. Paske nou te konnen sa yo pral fè. Nou te òganize nou pa katye. Nan chak katye, nou tonbe ranmase moun nan chak kafou. W ap wè nou soti sou Moman verite. Anba pon an ke Martelly fè a, sa n rele vèdik ke nou pa konprann sa l ye an. Nou kòmanse la, n al kanpe Gérald Bataille, kote nou te òganize nou. E se la w wè manifestasyon an pran tout vrè sans li. Nou pran moun Kafou Ita, nou pran moun Kafou Fleyo, e nou bout anbasad amerikèn. Men gen de moun tou o nivo Petyonvil, pa egzanp, gen jiskaprezan, gen moun ke m pa, ki lopital, nan moun ki soti Petyonvil yo. Sepandan, moun ki soti Lasalin oubyen Pon Wouj, yo pa viktim a laverite. Nou menm, peyi sa a, m tande yon lidè politik di, yo kraze manifestasyon yo, epi lapolis di, bon, se anbasad pou n ale. Mezanmi! M pa pral atake moun. Poukisa? Nou rive yon kote, tout atak yo, se pou Jovenel Moïse y ap bon. Bon, mwen menm, m pa vle bagay la bon pou Jovenel Moïse. Tann mwen wi, sepandan, Pegi, m ap detwi ki deyò ki atake m. Mwen se moun ki atake m. Sa m fè l konnen? M pa reponn moun sa yo. Verite. Jodi a, m ap reponn bagay peyi, sa se yonn. Dezyèmman, gon bagay ki t ap fèt anndan peyi an, Nou vin dekouvri tout sa k ap deside sou le plan ekonomik oubyen politik, se anbasad amerikèn. Wi, yon ti moman senatè, avan n rive la. Mwen gen sou lèzye notifikasyon ke yo te fè a lapolis. Se Jean Alex Pierre Louis ki te direktè depatmantal Lwès. Natirèlman, il y a 24 è ke li pa nan pòs sa a ankò. Donk, notifikasyon an te fèt an bòn e di fòm. E yo te presize ke lieu de rassemblement e parkou yo se Channmas, se Lalu, se Nazon, se Kafou Ayewopò, se Route de Delmas, se Delma 60, se Boudon, se Lalu, se Mupanah, etc. Donk, yo genyen notifikasyon, m wè Mèt André Michel ki siyen, e gen Timothée Rony tou ki siyen kòm òganizatè, etc. Donk, natirèlman, kesyon sa a, se pa a ou pou m adrese l, se a lapolis. Sa ki klè, se ke, alò, natirèlman, gen biwo ODG, lè yo pale a lapolis, lapolis di non, se anbasad amerikèn yo konnen, se sa yo genyen kòm pakou, donk si yo vle manifeste, ke yo ale nan gwoup ki prale anbasad amerikèn nan. Pegi, Pegi, ou pa ka di lapolis sa. W ap di, gon moun ki di, e sa pou w di. Gon moun ki di w, men sa lapolis di. Se sa pou w di, wi. Gon diferans. A wi, wi, mwen dakò, mwen dakò, mwen dakò, mwen dakò. Pegi, monchè, Mwen dakò, mwen dakò, mwen dakò. Mwen dakò, mwen dakò, senatè, mwen dakò. Alò sa, hein? E non, non, senatè, non. Sa ki klè, se ke manifestasyon pa yo a, lapolis. Ki dat yo te notifye lapolis nasyonal? A, enben, kite m verifye dat lan, paske mwen gen notifikasyon an sou lèzye, lèt ki adrese a direktè, alò, direktè departemantal de l'Ouest de la police lan. Kite m gade dat la pou ou. Ala, la date de la lettre, c'est le lundi 16 novembre 2020. Donk, 2 jou. Ki dat yo te depoze l? Akize de resepsyon an, ki dat li ye? Akize resepsyon an, on ti moman. Ah, gen difikilte pou m wè dat la, natirèlman. Ok. Ah, fòk mwen di ke huissier a presize ke polisye k te de sèvis la te refize resevwa eksplwa a. Yo pa te siyen l. Yo pa t resevwa l. Se sa. Se sa. Yo pa t resevwa li. Pegi, ban m pale avè w. Ou wè politik, pou manti pa fon. Lapolis pa pral fin bay yon pakou manifestasyon avèk yon òganizasyon oubyen yon pati pou yon jounen epi menm nan menm vil la epi ba yon lòt moun non. Sepandan, yo ka toujou fè pwen de dwa yo, yo ka toujou ale devan, swa yon isye yo ka pran, yo ka toujou fè sa, men lapolis li menm kòm responsab, m vini m di m ap fè manifestasyon jodi a, m ap Pon Wouj, m ap Kafou de Rezistans, e Kafou Ayewopò lan, an menm tan pou ba yon lòt gwoup moun, lapolis p ap fè l konsa. Se pou w konnen sa. Kounye a Pegi, nou menm tou nou viktim. Ah, ok. Wi, wi. Ki viktim. Men sepandan, se kanmarad yo, se mwen menm, se nou menm. Nou tout te nan lari an. Tande byen wi. Nou tout te nan lari an pou kisa? Pa rapò pwoblèm ki gen anndan peyi a. Pa rapò mizè. Pa rapò grangou. Ò kounye a, m pa wè pou kisa, apre manifestasyon an fin fèt, epi moun atake m. Ok, avan manifestasyon, alò kite m pote yon ti presizyon. Lapolis resevwa notifikasyon an, men lapolis pa vize orijinal la. Sa vle di lapolis pa bay akize resepsyon. Men par voie d'huissier, la notification a été signifiée à la police. A été remise à la police. Alò, senatè, mwen sot tande, mwen sot tande. Se pa la nou pale non, n ap pale wi. N ap fè ti presizyon. Kanmarad yo nan studio la, mwen m nan telefòn, nou pral ba yo pale, tande byen Kelly, Peggy. Kounye a, tande bagay la, lapolis resevwa notifikasyon an, men l pa vize l, Peggy. Se sa, se sa huissier a. Ou konnen huissier a, sa l di an vrè jiska enskripsyon de fo. Huissier a ka toujou depoze notifikasyon swa nan pòt direksyon depatmantal la, li ka toujou enfòme yo. Men lapolis li menm, Peggy, li pa pral bay de notifikasyon li menm fòmèlman a de moun ki pral manifeste nan menm kote. Ou konnen l p ap fè sa. Li p ap ba li sou menm pakou. Wi, li pa ka ba li sou menm pakou. Ok? Wi. Se toujou presize sa. Dezyèmman, Peggy, enfen nou te nan lari an. E m te tande sa k t ap di yo. Sa vle di kisa? Se t on mobilizasyon 18 novanm nan ke nou di pa rapò kesyon sot poze m nan, depi 18 novanm pa fèt an plizyè ane, nou peti Salim, nou mobilize tout peyi an. Verite. E patikilyèman kont pouvwa an plas yo, kont sektè ekonomik, kont anbasad yo. Men nou te deside sèt fwa si pou n al douvan anbasad amerikèn. Peggy, si se Moïse Jean Charles ki te genyen yon manifestasyon ki te anonse depi on mwa, epi 3 jou oubyen 4 jou oubyen 5 jou avan m di m ap fè yon lòt, ou ta tande sa k ap fèt nan peyi a. Brèf, Peggy, ann pale lòt koze, paske nou pral pale pou kisa. Ok, se sa. Ok, senatè, premye ti kesyon m ap poze ou, daprè ou menm kisa ki eksplike ke sè dènye tan, a chak fwa Moïse Jean Charles pale, moun ki gen plis enterè pwopaje l se PHTK? Daprè ou menm kisa ki eksplike sa? Non, ou pa ka fè sa. Non, m ap, non, senatè, m ap pale w de konsta. M ap pale w de konsta. Senatè, ou se yon moun, ou se yon moun ke tout moun respekte. Dayè, ou genyen yon liy, ou gen yon liy ke, ou gen yon liy ke tout moun respekte. Mwen di w ke anpil, lè ou fè yon pòs sè dènye tan, alò mwen konsta ke m fè. Mwen, pa egzanp, lè ou fè pòs, moun ki voye l pou mwen, se de moun du PHTK. Daprè ou menm, kisa ki eksplike sa? Ok. Peggy, lè Moïse Charles di l ap kraze klas politik la. Tradisyonèl la. Tradisyonèl la. Klas politik tradisyonèl la. W ap jwenn tout moun Moman verite. Men èske ou pa ladan l, senatè? Nou menm. Pour avoir été sénateur de la République, maire de Milo, conseiller du président Préval, èske ou pa fè pati de cette classe politique traditionnelle? Fò m te pale avè w maten an. Lè ou menm, ou yon lidè tradisyonèl, se pa, okontrè, lè moun fè yon karyè politik, se bon bagay. Ou te majistra, se sa k fè w wè, peyi an pa ka devlope, paske moun ki pran rèn peyi an pandan plizyè fwa, se pa moun ki genyen sa n rele sosyetal, se pa moun ki genyen sa n rele yon vizyon pou peyi an. W ap toujou wè outsider ki toujou pran peyi an, moun sa yo pa ka pote chanjman vre. Paske ki sa k pase? Si w pa gen yon politik piblik pou mete chita anndan administrasyon piblik lan, si w pa gen eksperyans, menm si w prezidan w pa ka fè anyen pou Ayiti. Okontrè, se yon bon bagay lè moun fè yon karyè politik. Lè m pale w de politik tradisyonèl lan, ki sa l vle di pa la? Ou pa janm tande m atake yon moun klas mwayèn. Ou pa janm tande sa. W ap tande m atake moun ki prezidan, m atake anbasad, m atake sektè ekonomik, m atake premye minis. Men ou p ap janm tande kòmsi m ap di yon moun ki nan direksyon jeneral, oubyen yon senp anplwaye, oubyen m p ap janm fè sa. Paske m konprann byen. Ou p ap janm tande m di m ap di yon senatè. Poukisa? Paske mwen menm, m fè politik la atravè yon ideyoloji. Sa vle di kisa lè m di fè politik tradisyonèl la? Ou pa, ni si l dwat, ni si l goch. Pa fè l poze aksyon dwat, pa fè l poze aksyon goch. Ò nou menm, nou konnen se diskou